Jounen jodi a nou ka wè klè, nou menm, kòm prezidan Dènye Repons Channmas, nou pran responsablite nou klè. Kote ke nou di ke depi yè a minwi, nou pa rekonèt Jovenel Mantè nan tèt peyi a. Jounen jodi a nou di l klè. Nou pa rekonèt Jovenel Mantè nan tèt peyi a e nou di l klè tou. Nou menm, nou pran jij ki pi ansyen nan tèt peyi a, nan kou de kasasyon, kote ke nou di ke jij Joseph, se li menm ki 59 yèm prezidan ki gen nan tèt peyi a aktyèlman la. Jounen jodi a, nou pran responsabilite nou, nou menm pèp ayisyen an, pou nou di jij Joseph, ou pa bezwen pè. Militan Channmas yo avè w, militan nan tout peyi avè w, pèp ayisyen avè w, pa gen anyen ki ka rive w. Menm kontan ke Jovenel Moïse avèk minis defakto la ki se minis enjistis la, kote li fè konnen ke li pral arete prezidan nou an. Nou di ke se prezidan sa k ta pou ba w lòd, si l ap kenbe w kòm minis defakto toujou, pou l ta fè w arete moun. Paske Jovenel Moïse pa gen lejitimite nan tèt peyi a ankò pou l arete. E Jovenel Moïse pa gen lejitimite pou l dekese menm yon goud nan kès leta ankò depi yè swa a minwi. Jounen jodi a, n ap di jij Joseph, nou menm, avan jounen an fini, manifestasyon nou pral pran lari avèk foto jij Joseph, kote ke nou pral di leta ameriken an, men prezidan nou rekonèt nan peyi a, nou pral di leta ameriken an pou l antre, swa l vin pran malpwòpte k anndan palè a ki se Jovenel Moïse, oubyen ke li mete l nan penitansye nasyonal pou nou, pou nou ka enstale jij Joseph nan tèt peyi a. Nou pa pè pou yo pa sèvi aktyèl prezidan pèsekisyon politik e tou sa? Jounen jodi a, pèsekisyon politik, pèsekisyon politik pa pèsekisyon politik. Nou menm, n ap pran responsablite nou nan Channmas, n ap pran responsablite nou nan tout peyi a pou nou di ke n ap bay Jij Joseph sekirite nan tout peyi a, paske le pèp est souverain, pèp ayisyen avè w, nou pa bezwen pè, manifestasyon pral pran lari, jiskaprezan. Tout pita, nou pral chache yon otèl nan peyi a, nou pral di tout dirijan politik yo pran responsablite nou. Si nou pa ka enstale Jij Joseph nan Palè Nasyonal, nou pral enstale l anndan yon otèl epi pou n goumen a Jovenel Moïse pou n mete l deyò nan tèt Palè Nasyonal. E jodi an 8 fevriye, kisa n konte fè? Kòm nou wè jodi maten an, prezidan an desann nan palè bonè bonè, èske e pou l pa pèdi plas li ou di mwens e li toujou still rete li panse l toujou prezidan peyi an toujou? Jovenel Moïse desann nan palè nasyonal maten an. Se pou l al nan kès nwa, pou l al leve lajan pou l ale. Nou di ke, men 59 èm prezidan peyi a, nou pa rekonèt Jovenel Mantè nan tèt peyi a. Mèsi, se te Giovanni Chanmas, prezidan mouvman Dènye Repons. Mèsi bokou.